Adisyonèl, DJ Rolmix, One Love Sound. Baby come back please. Se ou mwen vle, se ou m damou. Di mwen baby. Sa fè m di w mizik sa la, fò m fon jan pou m kapte l li tèt mwen paske m te gen de patnè ki te di yo t ap vin kote m la. M pa janm wè yo. M espere rele yo mwen. La te fè nèg yo pa sone. M pa wè kisa m ta fè la ankò non. Jis. Ouvè atis la. M tande yon non atis, atis Onèl, atis Onèl. Atis Onèl frè. Yo, Onèl, Onèl frè. Sa k genyen zanmi? Sa k genyen frè? Yo, sa k genyen baz? Ozey. Yo, sa w ap fè la menm? Oh, shit. E pa telefòn bò, e pa djo bò, sa k genyen? Mizik m ap travay la, mesye. Ba jis. M t ap gentan sot mizik la pou yon ti moman wi men m ap travay mizik la pou m ka poze la. E m konnen gen anpil nèg ki pral egri paske yo pral wè m pral fè siksè e m pral fè hit. Nèg yo pral egri jis men m pa pran sa pou ka paske. Chak jou, chak jou di w ap fè hit, w ap fè hit. M pa janm wè w ap fè hit menn yo. Ki bagay mizik w ap regle la? Mesye, chak nèg gon pyès enpòtan tande. Sa mizik la, sa mizik la piti nou. Tanpri. Chak nèg gon pyès enpòtan tande mesye. Èske mizik la ap ba w kòb zanmi? Kòman l ap ban m kòb la? Li p ap ba w kòb. Ok. Sa k fè l ap ba w kòb? Lè m ap fè hit, kounye a nou pral egri. Ok, de ki mizik w ap pale la? Ki mizik ou pral fè la? Tit mizik la e Come Back Please. Se yon fanm m renmen anpil mesye, fanm nan kite m men mizik la m ap fè l nan yon sans m gentan konnen tout moun pral konnen. Gad poukisa misye ap fè mizik pou yon fanm ki kite l, li pral fè mizik pou fanm nan pou tout moun ka. Mesye, lè men bas mwen ap konprann tande. Yo zanmi, lè w fè mizik la pou. Bon m tande mizik la, ok, bon m tande. E pa tounen fanm nan ap tounen avè w non frè. Bon tande mizik la. Wi, m vle tande e tankou jan w ap baz mizik la, jan w ap pale de li. Vwa si pa bon zanmi. Alèz. Atisyonèl, DJ Rolmix, Team sa pi rèd, Yo! Baby come back please, se ou mwen vle, se ou m damou. Mesye tit mizik la sa mesye. Mizik m renmen anpil mesye. M ap travay sou li la m wè si m te ka sòti la. Ou wè mizik la? Ou wè mizik la? Bon m pale w de mizik la. Mizik la pa lèd. Men lè w fin fè l la, kisa w pral jwenn aprè? Mesye te m di nou, pa chache, pa vanse l konsa tande. Ou wè, ou wè se pou bay misye pou mizik, ou wè se pou bay mizik ou ye nan atis ou ye, atis ou ye. Gade frè, ou wè mwen ma misye, nou deja. Nou separe? Wi. Ebyen se start nou non ebyen. Ebyen alèz, ou menm pull up pou kò w kòm atis.